Bonjou, bonswa. Kòman nou ye tout, tout fanatik Papouchi Officiel yo? Sa depan de lè w ap gade videyo a, m salye nou tout an jeneral. So, sa fè m plezi, paske so videyo m lage yo, y ap vrèman ap mache. So, m di nou anpil mèsi. So, m di nou sa, nenpòt sa nou bezwen, toujou pale avèk mwen, so m ap pote l pou nou. Jodi a la, m vin pote kèlke siy pou nou, kèlke teknik pou nou, kijan pou nou rive sou yon fi. Kèlke teknik kijan pou nou rive sou yon fi. So, m ap kite nou enjoy a intro chanèl la, m ap tounen pou plis detay. E, kòman pou rive sou yon fi? Pou rive sou yon fi, se trè fasil. So pou rive sou yon ti fi ke ou wè ou renmen, men sa depan kote ou wè l la. So ou ka wè l nan yon plas piblik oubyen nan yon bar, whatever kote ou wè l la. Pou rive sou li, make sure ke li gentan sispèk ou anvi rive sou li. Paske lè w met sispens sou fi a, ou gen pou rive sou li a, but li toujou plis gen atant de ou menm k ap rive sou li. Pou ba l atant sa a, jiska, e pou di l jiska w ap rive sou li a, w ap gade l yon ti tan avan w rive sou li, swiv fi a avan pou wè kijan de moun li ye, swiv li, gade l yon ti tan, gade l yon ti tan. Men pa gade l twò fiks, pa gade l fiks e pa move lè w ap gade l. Lè w ap gade l, pa gade l avèk yon karaktè moun, kòmsi jiske se yon moun ki dwe w, ou pral bat li. So, gade moun nan yon ti jan, byen dousi, byen womantik. Lè sa, ou met yon mit nan tèt fi a. So, fi a ap di, waw, kisa ti nèg sa genyen so l ap gade m konsa? Sa l gen pou l di m l ap gade m konsa? Sa l gen pou l di m? Lè sa, ou met yon mit nan tèt fi a, so ou gen pou rive sou li. Sa se premye teknik la, jiske pou rive sou fanm. Ann pase a dezyèm nan kounya. Pou rive sou li a kounya la, but fò ou rive, fò ou gentan konn sa ou pral di l. Fò ou konn sa ou pral di fi a, so fò ou konn kijan ou pral rive sou li. Men, bat pou se li menm ki di, kounye lè w rive sou li la, li di, waw, sa w gen pou di m, sou de, depi talè a m wè w ap gade m. M di w, li ka poze yon kesyon konsa. M di w, sou depi talè a m ap gade m, kisa w genyen? Sa w gen pou di m? Kounye a ou menm, bat lè w rive, so met chokè leve sou li pou pa al kouri a yon gwo bout pawòl, yon gwo bout koze, fè fi a pè w. Paske, se ban m di nou sa mesye, wè fi, fi se tankou timoun. Depi w byen jere l, fasil, w ap kapab arive sou li. Men fò w kapab gen, fò w kapab jere sa lakay ou. Jere l bon timidite, bagay sa yo, ba l bon ti pawòl. Men, ban m di w, veye l, ba l yon ti konpliman konsa. So ba l yon ti konpliman. Men mesye, lè n ap bay fi yo konpliman, piga nou ba yo konpliman avèk, so, ou pral di moun nan bèl, so moun nan, so ou pral di moun nan gen gwo mouda, so moun nan anfòm, cheri ou bèl, ou gen bèl mouda, e so mwen renmen fòm ou, m ta renmen avèk ou. Yo, mesye, jan de bagay sa yo pa ankò, mesye, jan de bagay sa yo pa alamòd ankò. Jan de konpliman sa yo pa alamòd ankò. So, ou ka pase moun nan yon ti konpliman konsa. Waw, m ap gade w trè lontan la. So, m te pè rive sou ou paske m wè, mwen vrèman trè atirant wi. So, ou byen penyen, salon ki penyen w lan, so l penyen w bèl wi. Ou vrèman bèl. So, yon ti konpliman tou lejè konsa, yon ti konpliman tou lejè konsa, but san l pa twò, li pa twòman, li pa vrèman, so, egzajere, l ap di w. Si fi a se yon moun ki eklere li ye, so l ap di w, ebyen ok, mèsi. Pou kontinye, w ap di, non pa m se Papoucho. Waw! Mwen espere w gon bèl non menm jan avèk mwen. Non w se Darline, pa vre? Ou wè la? Lè w di l non l se Darline, sa vle di aska ou tou di l yon non. Si non pa l la e pa sa, so l ap di w sa. Paske fi a renmen lè ou se yon nèg ki vrèman so ou smart man. Fi a, fi renmen nèg ki smart, fi renmen nèg ki pa pè, ki pa pè jete tèt li kote. E sa fè w di sa, piga w pè bat pou tonbe sou yon kote, paske kote w tonbe a, li pral ba w aksè pou leve, so li pral aprann ou pou leve plis. Lè si lè w di l konsa, so, gwo bèl ti non sa se non rele Darline. L ap di w non, e pa non m. Non m rele Chantal. So li ka bon non, li ka bon, sa vle di jiske m bon, on pa egzanp de non an. But lè sa w ap di, waw, se joli Chantal. So m espere so tout sa w gen vrèman anchant. Ou konnen. Yo, ou gen ou pa sou li. La ou ba l, ou fè kè l, sa vle di la ou fè l ri. So, ou fè moun nan ri. Men veye, piga w parèt kòmsi yon ti komik non. Kòmsi piga w parèt kòmsi so, ou parèt sou fi a kòmsi se ou vin ba l yon ti komik, se ou vin fè l ri non. But la kounya antre nan pawòl serye avèk li. Kounya la, se ou konnen kisa w pral di l, se ou konnen kisa w pral di l e kisa, poukisa jiske so ou te apwoche l. Sa se dezyèm teknik lan. So, ann pase a twazyèm nan kounya. So kounya la, pou pran nimewo l, bat pou toujou konvèsasyon an te trèman, vrèman bon pou li, so pou ka pran nimewo l. Kounya, pou pran nimewo l, fò w toujou met yon suspense jiske pou fè, pou pa annik di, ah cheri, so ban m nimewo w non souple pou n ka pale. Non. Ap di, ah cheri, ban m nimewo w pou n ka pale. Non. Se jis, so w fè yon ti pale avèk li, pou di w, so w ka di l konsa, waw, so cheri, so m vrèman prese, so m pap ka ret pale avèk ou non, e so men telefòn mwen, so men kontak ou, so nou ka pale plis, so nou ka pale. So byen, byen fasil. Kèk ide k ap atache. Konsa, ou tou pran telefòn nan ba li. La, ou pa ni pè, ni anyen, ou pa di, ah cheri, ou pa nan sipliye l, ou nan pa di konsa, cheri, silvouplè, ban m nimewo telefòn ou. Non, ou pa sipliye l. So, w annik ba l telefòn nan konsa, li menm, li menm, li menm, l ap pran telefòn nan, apresa, l ap panse nan tèt li. So, l ap di konsa, kèt, waw, ti gason sa vrèman ba, so, w pa annik ban m telefòn nan konsa, m ba l, m sou met nimewo m konsa. Antouka, m pa fè l wont non, ban m met nimewo a. Konsa, ou gen nimewo l. La, se ou menm ki konnen kisa w pral fè kounya la pou w renmen avèk li. So, si n ta renmen, so m vin avèk rès videyo a pou nou, kijan jiske pou koze a fi a, lè w fèk pran nimewo l, kijan pou so, kijan pou fè l atire de ou menm, vin fè l obsede de ou menm, jis ou rive kraze, manje, koupe, fè tout bagay a ti fanm nan. So, n a di m. So, pou m tounen a videyo a pou nou. So, mwen espere ke n te enjoy videyo a. Bye bye tout moun, a la pwochèn pou yon pwochèn videyo. Baw, Papoucho, poète.